nou pa ka fè anyen paske. Gon bagay Jean Elan m ta renmen di apre Doktè Sedan fin pale. M ta byen renmen w fè yon salye Stephène tou, frè Stephène. M ap salye frè Stephène, men gon chante Manno Chalmay te chante ki fè m plezi. Li di blan yo pran tè yo, yo ban nou l bib la n asepte. Se menm jan sa k te pase la nan Pòdepè. Yo ba pèd tè yo, epi yo ba pèp la kanaval. Menm bagay y ap repwodui sou de lòt fòm. Sa vle di, blan yo pran tè yo, epi yo ban nou Bib la n asepte. An 2021, yo ba pèd tè yo, ki se yon nèg ki nan boujwazi, yon Siryen, yon Libanè, epi yo bay pèp la kanaval l asepte. M te vle di sa an pasan. E fòk nou di w tou, la position de l'international. OMS di. Sa vle di ke se nan sa nou te ye, nou toujou nan lòbèy. Anben, Òganizasyon Mondyal de la Sante, li di ke yo bay prezidan Jovenel anpil asistans.